Bay fanm fè li, m pa konnen. Patati patata, e pa pitit pa m nan. Hey, pitit pa m nan se nan Jezi pou l geri. M ap trete w lè w ap ba w je a yo pou 50 000 dola ameriken. Ban m montre w ti dans sa m pral bay la. Konnen w pa konnen fo plezi sa. Sa k pase gason? Ki moun ou bezwen isi? Antre la chita. Konsèy, kijan pou n konpòte nou lè nou rive, paske Bondye toujou bezwen nou. Depi nou vin jwenn li, l ap toujou resevwa nou ak kè ouvè. Kouche, yo vin lakay mwen, vin lwen, ban m kòb la, ke m pa ka wè kòb la, lè m wè m vini, m ap ba li. Aprè sa l te di, une fille ap pran X au pluriel. Epi l te. Ti pitit la konsa. Demen si Dye vle m ap vin chèche ti pitit la pou mwen pou m fè sa m fè la. Kòmè, poukisa w pa repanti? Poukisa w pa di w. Ajoute mesaj pa toujou isit, bezwen pou pa nou travay. Mwen menm ti sòlda lè m gen 100, lè m gen 20 dola, 20 dola, 10 dola manje, 10 dola gason sou mwen. Bon timoun 2000 yo se pwoblèm yo ye vre men timoun 2000 sa yo bay plezi tou wi bòs la. Ok, banm poze yon keksyon. Oh, mesi. Ah, nou pa lage. Medam, ann fè yon ti koze la non. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Fè yon ti bagay. Bon, de ki sijè n ap di la? Ann bon, timoun, nou konnen jodi a e vandredi. Mesye, jodi a fè m 2 semèn la m ap pwonmennen la, m pa ka jwenn anyen non. Chache la, tout kote m ye la, m pa jwenn anyen non. Solèy la fin desann la, m sou 2 semèn la, m pa ka jwenn anyen. Lavi a pa bon mwen menm non. M gen fanmi sou vant mwen, tout moun mwen Ayiti pou m okipe. M pa gen yon goud pou m voye pou yo non. M te nan fè yon bagay mwen la, m ta jwenn yon 2 jou. Pa gen lavi menm non. Gade lè l ye. Solèy la fin rèd la, pa gen anyen non. Bondye pa ka bon pou m soufri menm la. Kèt, fon lòt panse wi. Men jodi a e vandredi li ye, sè m li ye. Dimanch li ye, nou pral chante. M ta renmen nou vini pou n patisipe mès la. Vini pou n gade jan legliz la fonksyone. Sa nou panse? Bon, daprè pou mwen menm, ou pa t mèt vin legliz la, paske ou konnen m pa vin legliz. Se mwen ki deside. Bon, se pitit Bondye, sa ka fè si w vin gade? Ou pa renmen legliz? Non, m pa renmen legliz. Se mwen ki deside, ok? Men pou mwen menm, ou pa t menm bezwen vin di konsa. Sa Nelly di a e la m vle, plezi a. Paske m pa renmen lè tèlman renmen legliz. Se plezi a ki bon. Men ou konnen nan al nan plezi ou ka fè aksidan, se pa Bondye ki gade w. Enben tou. Plezi a nou renmen l, ou pa nan panse fòk nou al legliz. M pa di nou pa renmen l, men fò n al legliz. Fò n mande nou priye Bondye. E menm a tou sòti. Mwen menm tou, sa Nelly di a e li la m ap ye. An palan de sa, e menm jan tou gen Bondye a, konsa m gen Bondye tou. Bondye kisa? Chak jou gen yon plezi, Bondye kisa ou Ya, Bondye toujou avè m. Ou priye? Ya. Ou al legliz? Wi. Men, plezi a bon. Ou menm ou gen dwa fè chwa pa w, nou menm nou fè chwa pa n. Of course. Paske plezi a bon anpil. M pa di plezi a pa bon, men fò n fè sa fè yon ti tan ba Bondye. Pandan ou envite nou nan legliz la, n ap envite w nan ti pwogram, ou p ap vini? Mèsi anpil, men m p ap ka vini. Mwen regle bagay legliz la. Ti tèt pwogram sa, Besti, m pa ta kontan rate l non. Non, pa gen rate menm. Menm si m rate, sa pa yon pwoblèm. M konn kote m prale, m konn sa m bezwen, m konn sa m ap chèche a. Se legliz li ye, m prefere al legliz. Mwen menm, antoulèka, m pa. Lanmè wi men, lanmè a fre, lanmè a bon e tanperati a tou li bon anpil tou men. Mèt pou sa men, la anpil frechè wi nan dlo a men. Se Bondye k ap gade nou. Kòman danje sa? Bondye wè n se pitit li, l ap gade nou. Men konsa tou nan bwè n ka fè aksidan. Bon, Bondye toujou ansanm avè m lè m ap kondi machin. Ou wè lè Nelly Paske l konnen m ka chanje. Ou wè lè Nelly pran kle machin sa, on lè l fè, lè l fin pran plezi l, Woodson, on lè Nelly fè machin sa pase. M ta renmen w vin akonpanye nou. Konnen w pa konn ki plezi k gen la. Konnen w pa konn ki plezi nou konn bay la. Epi tou gon ti tèt ba ki rele K Jackson. Mwen sa men anlè. Oh Jezi! Bondye renmen nou tande medam. Nou renmen Bondye tou. Se pa renmen ke n pa renmen Bondye. Nou renmen Bondye. E Bondye wè ke nou renmen. Se pa wont pou di Bondye renmen nou tande. Men tou pa bliye. E men tou pa bliye. Se pa nan panse nou pou n di nou renmen Bondye. Pa bliye ke nou ti plezi a enterese nou, nou renmen l. M pa di nou pa renmen plezi. Men chak jou nou pa ka nan plezi plezi. Fò n. Cheri, mwen rive nan lanmè a wi. M ap rele w aprè paske m pral fè yon ti benyen la paske m konnen fatig nan kò mwen. Mwen sot travay la. E sa k ap fèt la patnè? Tande w ap pale kreyòl menm. Ayisyen w ye menm? Yeah! Ayisyen mwen ye. E vre? Wi. E ou menm ki Dominiken w ye? Non monchè, Ayisyen mwen ye pou m ap pale kreyòl. Dominiken pale kreyòl tou? Non monchè, se Ayisyen m ye monchè. Ok, ok, ok. Sa k ap fèt la, ki jan tout bagay ye menm? Mwen anfòm, tout bagay anfòm wi. Ah, tout bagay anfòm? Yeah. Se ou fèk vin isit la? Wi, m gen yon semèn isit la, depi m vin bò isit la menm. Oh, m ap viv isit la lontan sa, m gen 5 an depi m ap viv isit la. Oh, se vre? Wi. Ah, monchè, yon bèl kote wi menn. Mwen renmen lanmè a menn, bèl peyi menn. Oh, lanmè a bèl wi, mwen menm chak lè m sot travay m fatige, la m vin enjoy mwen. E vre? Wi. Ah, monchè, mwen renmen bò isit la anpil menn. Mwen menm se vizitè m ye, se Kalifòni m soti. Ou konprann, m vin fè yon ti vakans avèk madanm mwen, pitit mwen menm. Yo t ap pale de yon ti bidon lannuit nan la konn fè bon travay pou moun. M ap eseye tcheke l pou m wè kòman sa ye la, m wè si m ta jwenn yon 3 jou. M wè si m ta fè yon bagay mwen la, m pral kote li, m pa bezwen pè. Mwen ala pral m pa konn ki se fò m al kote l kanmenm pou m wè kòman sa ap ye. M pa konn sa non si. M al gade sa m ka fè pou m wè èske sa ap mache. Demen si Dye vle, gen yon ti pwogram m ap envite w. M pa konn si w ap ka vini non. Men tou ban m repons lan depi kounye a. Se sa ke m bezwen nan men w. M gen yon ti tèt dans la pitit ban m koute. Sa tout dyab an ka ye? Si t al legliz, te chante pou Bondye, sa te pi bon pou li. Mwen menm tou m gen yon ti tèt dans la pitit ban m koute. Avèk madanm mwen, pitit mwen menm. Ebyen, m byen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, N ap tou zanmi, n ap toujou kenbe kontak pou nou pale. Pa gen pwoblèm non, men kijan w rele? Mwen rele Denis. Oh, mwen m rele Raymond. Ok, ok. Ki kote w soti Ayiti? Mwen soti Okay Pòsali. Oh, ou soti Pòsali? Yeah. Oh, mwen E ou menm? Mwen m soti Jakmèl. Oh, sa bon, sa bon, sa bon. Mwen m soti Jakmèl menm. Ok, sa bon. M byen kontan rekonèt ou. Bon, mwen menm tou. An menm tan tou, kòm ou fèk vin isit la, bon, m toujou al nan ti pwogram mwen. Èske m ka envite w pou n soti, pou n al nan ti pwogram ansanm, pou n al enjoy nou, pou n bwè ti byè nou? Ah monchè, pa gen pwoblèm ditou monchè. Pa gen pwoblèm ditou monchè.